Maten an vè lè 6 è di maten, m tande yon gwo bri, anmwey k ap rele, lè m kouri ale, m pete pòt, m sote nan dòmi, e vwazen an k ap bat madanm li. Li tèlman frape fi a fò, enkwayable men vrè. Bagay la menm rive lapolis, paske pa gen moun ki pa t ap rele polis. On apèl fi a resevwa nan telefòn, lè m poze kesyon, misye di m se nan bouzen l kenbe l. Tandike on apèl telefonik. E jan misye maltrete fi sa a, kouche fi sou li agoch adwat, telefòn misye fi a pa gen aksè avè l. Tandike telefòn fi an, li konn tout anndan l. Zanmi m, avan w di fanm ki nan men w nan bouzen, èske w trete l byen? Èske w ba l lanmou? Èske w ba l afeksyon? Èske ou menm ou fidèl avè l? Trè souvan, 99 pousan gason, y ap chèche yon bon relasyon, men yo vle se fi a sèlman ki pou rann bon relasyon sa a posib. Sa vle di fidelite a e lakay fi a sèlman pou l ye, li pa dwe kay gason. Zanmi m, nan yon relasyon se de moun ki fè l tande, se yon fi yon gason. Si w vle trete madanm ou byen, ou vle pran swen madanm ou, la a w ap travay pou gen yon fi ki fidèl avè w. Men si w ap maltrete fanm sa a zanmi m, ou pa gen respè pou li, w ap kouche fanm nan figi l agoch adwat, se ou menm ankò ki mande l pou fè bouzen. Sa fè m mal pou m wè jan dam nan ap viv, pou jan misye ap maltrete l. M pa janm tande non dam nan nan anyen, pou yon apèl telefonik pou misye frape fi a konsa. Zanmi, aprann trete madanm ou byen tande, paske si w ap maltrete l, menm si l te fidèl, ou ka rann li enfidèl zanmi.